Bonswa, bonswa fanatik Widson Numéro, kòman nou ye, sa k ap fèt? DG nou antre nan kay la. Nou konnen Widson Numéro, kòman nou fonksyone. Aswè a la, nou pral frape ansanm fanatik yo, pou nou gade kòman tiraj yo pral kanpe avèk nou la, kisa k pral bay, kisa nou pral pran. E bon, nou pa konnen. Ayayay. Tiraj maten an la fè nou yon travay fanatik yo, sa fè nou mal. Li pa fè nou byen ditou. Men nou konnen, nan non Granmèt la ki gen tout pouvwa a, nan non Granmèt la ki gen tout pouvwa a, sa nou vle fè a l ap fèt. E genyen nou vle genyen, n ap genyen, nenpòt jan sa ye, èvè jan. Èvè jan nou vle genyen, n ap genyen. E zanmi YouTube yo, kòman nou ye, sa k ap fèt? E m ap mande nou silvouplè, like video sa w ap gade a, tanpri. Pataje l bay yon zanmi w, bay yon fanmi w, bay yon amatè w konnen ki jwe bòlèt parèy ou. Fè yo konnen chanèl sa son chanèl ki pwisan, k ap ede w genyen nan bòlèt. Bon, nenpòt jan sa ye, aswè a fòk nou fè kòb, paske maten an la nou pran yon kou, kou a te vrèman fè nou mal. Li pa t dous ditou. E si m ta di w kou a te fè m byen, se manti m ap ba ou. Kou a pa t fè m byen ditou, fanatik yo. Antouka, aswè a, m espere n al fè yon ti kòb ansanm, nou frape ansanm, ou konprann? Pou nou kapab fè yon ti mwayen nan bòlèt la, fanatik yo. E pou moun ki poko nan VIP a, m ap mande w kontakte VIP an nan +1 809 361 65 34 pou w kapab rantre nan VIP, +1 809 361 65 34. Si w ta vle fè pwomosyon tou, ou mèt toujou kontakte menm nimewo sa a pou pwomote biznis ou. Si w ta bezwen yon moun ki pou pwomote pou ou de biznis ou an, ebyen kontakte Widson Numéro TV. Bon, zanmi m yo, nou pral gade aswè a nan pwobabilite ke m genyen aswè a. Sa ki kapab, ann ale. Sa ki pa kapab, ret dèyè. E se bòlèt n ap jwe, fòk nou genyen. Èvè jan! Èvè jan! Antouka, tiraj aswè a la, nou pral jwe maryaj sa yo pou nou ki vrèman pwisan. Mezanmi, moun TikTok yo, li enpòtan pou al abòne avèk YouTube la. Moun YouTube yo, li enpòtan pou al abòne a TikTok. Moun Facebook, enpòtan pou al abòne a ni TikTok ni YouTube. Moun TikTok, li enpòtan pou abòne a ni Facebook ni YouTube, ok? Yon fason, paske tout kanal sa yo se pou mwen, m lage boul ladan yo lè m, kote m vle, lè m vle. M gen dwa vle jodi a la e sou TikTok sèlman m lage boul, m lage sou TikTok. M gen dwa vle jodi a e sou YouTube sèlman pou m lage boul, m lage boul sou YouTube. Nou konprann? Sa vle di lè w abòne avèk tout platfòm yo, ou jwenn videyo nenpòt lè m lage l la, ou jwenn li. Ou konprann sa m di w lan? Antouka, nou pral frape ansanm. M vle tout moun, espesyalman moun TikTok yo, al abòne avèk YouTube la pou nou kapab fè yon ti bagay. Chak moun YouTube yo, travèse sou Facebook la. Ou mèt sèlman ekri Widson Numéro TV. Pa gen 2, pa gen 3, se yon sèl. Ok, fanmi m? Bon. Nou pral fè maryaj sa pou mwen, ki se 52 pa 30. Se yon maryaj ki sovaj anpil, e ki ka tonbe. Ekri pou VIP a, zanmi m, nan +1 809 361 65 34 pou nou kapab fè kòb nan VIP. Nou bay 2 boul, nou bay 2 loto, nou bay 2 maryaj. Al eseye avèk Widson Numéro TV. 52 pa 30 nan maryaj, 04 pa 12 nan maryaj, 15 pa 30 nan maryaj. 404 252 030 pou aswè a. E nou gen ankò 52 kòm premye boul n ap kraze. E 55 kòm boul pè. 12 kòm dezyèm boul n ap kraze. 30 kòm twazyèm boul n ap frape. W ap soutni 34, w ap soutni 04, w ap soutni 15. Ou menm ki vle jwenn 2 boul pou fè kòb, 2 boul pou fè lajan, kontakte VIP a. Nou bay 2 boul sou li, nou pa bay anpil. La ou ka jwe 6 boul, sou VIP ou jwe 2. Ok, kontakte VIP. Lè w VIP gen w asire chak jou zanmi m. Ok, m ap tann tout moun nan VIP a, kontakte pou n al fè kòb ansanm nan VIP. A la pwochèn fanmi m yo pou yon lòt videyo. Wedson Numéro renmen w anpil anpil anpil. Ciao.